Nou pran demen si Dye vle k ap 6 mas kòm jou ofisyèl. Alò poutèt mwen, nan tèt moun mwen pa nan pouvwa, m pa otorite, m pa ka di sa pou yo, sa yo p ap ba l valè. But m konnen gon jou, mwen menm jou sa a, la gen valè. Paske lè Bondye mete m sou twòn mwen, jou sa a gen valè. 6 mas, se jou pou lè dyaspora. Se depi w pa gen pouvwa, frè m, Ayisyen pa konn nou non. Pouvwa! Pandan se tan ke pouvwa Bondye a plis wi si n te konnen. Pa gon moun an Ayiti ki gen pouvwa pase m si n te konn sa. Demen se jou ofisyèl. 6 mas, se mwen k ba nou l. Ou menm ki nan yon dyaspora ki sipòte nou, ou ka di mèsi. Se jou pa w li ye. Chak 6 mas, n ap fè yon gwo fèt. Ou konprann? But gen anpil moun ki konprann. Demen se vre menm. Lapli pa lapli, baton. M fè anpil bèl bagay wi, men m santi kè m pi cho pou sa. Kè m cho, kè m cho. Alò m kole, m te sipoze mande dyaspora donasyon. M di yon moun, m pa ka pral selebre yon bagay pou yon moun m pral mande l kòb. Si se dyaspora m ap fete, poukisa m pral mande yo kòb? M pa nan mande kòb monchè. M pa ka pral fete yon bagay pou dyaspora m pral mande l. Ki sans li fè? Pou m ap fè yon bagay pou dyaspora epi m ap vin plenyen, m di tanpri, ban m 50 dola, voye 100 dola, voye 20 dola, voye 30 dola, an nou fè l, li pa fè sans, paske si e ba ou m ap ba ou. E tankou m ap fè yon manje pou ou epi m ap mande w. Moun Ayiti fè sa. M ap fè yon manje pou ou, epi m ap mande w kòb m al achte pou m al fè mache. Moun Ayiti konn fè sa, moun ap vin sot aletranje, moun ap fè, y ap fè manje kite pou moun nan, yo fè moun nan voye kòb pou y al nan mache. E pa ou k ap fè manje a, e kòb moun nan k ap fè manje a. Alò, pataje live la pou nou souple, m bezwen 40 000 share. Alò, nou gen jou pa nou NBS. Jodi a la, se tankou gon tan k ap vini, e kòm si m ta di w, se tankou m ta di w Diaspora Eve. Tankou pa egzanp, lè yo di Christmas Eve, se tankou Diaspora Eve. Jou sa a l gen pou l gen anpil valè. Ou wè nan jou sa a ap gen anpil preparasyon k ap fèt, gwo bagay k ap fèt. Lè Bondye mete m sou twòn mwen. Gen anpil gwo fèt k ap fèt. Epi demen se sa ap gwo jou a. Se tankou pou moun ki pa konprann, alò e pa, m di l konsa, se yon espresyon. Se tankou m ta di w lè 24 desanm aprè midi, yo di, oh Christmas Eve, demen se 25 desanm. Ebyen jodi a, se tankou m ta di w Diaspora Eve. Nan ki sans? Se nan aprè midi a kote ke 6 la pral rive, ki ap pi gwo, pi gwo jou. Alò mwen menm, rezon ki fè m pale sa konsa, se paske se pa mwen menm ki te mete. Ou wè revelasyon Bondye ban mwen lè m fè yon bagay, tankou sa w wè m fè la, se pa mwen menm ki chwazi fè l. Se pa mwen menm ki chwazi fè l. Se pa mwen menm ki di m chwazi onore dyaspora, m chwazi. Non, se pa mwen menm ki chwazi fè l. Se yon enspirasyon divin. Ou konprann? Mwen panse avè l, mwen reve l, m di Bondye vle m fè l, m priye sou sa, Bondye montre m ki apwouve m, m fè l. So, ou konprann? Alò, si anpil moun konn enpòtans sa, fè m konfyans. Paske sa poko janm fèt pou ou an Ayiti deja. Ban m montre w, men. Ou wè li? Ou menm, lè m di dyaspora, li p ap pale lòt moun nan live la non. Ou menm, espesyalman. Ou menm. Lè fini, sa k bèl la, menm mizik. Sa k bèl la, menm mizik m gen pou ou. Menm mizik m gen pou ou. Demen se m pa pral pase lòt mizik non nan mach la. Non monchè, m pa pral pase lòt mizik. Mizik ou m ap pase. Ban m fè w tande m. Pandan w ap pata, ou pa vle pataje a, w ap pede fè m pale pou granmèsi a. Men mizik, men mizik m pral pase pou ou. Pataje live la pou nou, pataje, pataje. Sa e mizik pou dyaspora yo. Tande byen. Mizik pou dyaspora yo. Pataje pou nou. Pataje live la, pataje, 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 pataje. Respè pou tout dyaspora. Respè. Respè. M renmen nou, nou pa renmen m. M pa gen pwoblèm avè nou non. M pa gen pwoblèm avè nou. M renmen, e mwen m konnen konsa nou ye menm. Moun ki ba nou valè, nou pa ba l valè. Se konsa relasyon mache. Mwen m pap, demen si m ap mache pou nou menm. Dyaspora k pa renmen m, dyaspora k renmen m, pataje live la lage l nan gwoup pou nou. Se jou pa nou. Menm si nou, anpil nan nou m konnen nou respekte, anpil nan nou pa respekte m, m fè l pou nou. Pataje live la, pataje live la. Pataje live la. Pataje live la. Pataje live la, lage l nan gwoup pou nou silvouplè. Demen si Dye vle se jou mach dyaspora yo. Pou n di yo mèsi. Ou menm k ap gade live la, pataje l pou nou silvouplè. Tout dyaspora yo.